Zanmi entènèt, mwen pa t ka pa vin pataje zen sa ansanm avèk nou. Lachin frape atravè de yon spektak ke l reyalize. Yon espektak ki mete anpil moun an dout e se yonn nan rezon ki koz videyo a rapidman epapiye nan mond lan e tout moun ap kesyone èske reyèlman se panse m, èske se mwen menm ki konfi oubyen sa yo di a, èske se kisa k reyèl, panse pa m oubyen sa moun ap di a? Tout moun tonbe nan yon gran dout e jounen jodi a se de sa nou vin gade, de sa w ap gade la, de videyo sa w ap swiv la. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske se imen, èske se machin? Wobo oubyen moun? M kapab di w klè, Lachin rive yon pèfeksyon, mèzami, ki kreye pwoblèm. Sa nou ap gade la, se kreyativite chinwa yo. Sa l pa gen dout ladan l, se 2 wobo nou ap gade ki anpil moun gen dout, anpil moun ap di wi sa se 2 dansè, se 2 imen. Mezanmi, yo pa moun vrèman, se wobo tou kòm jounal nan anpil peyi oblije ap di moun yo se yon fake news, se pa imen yo ye, se jis yon spektak ke chinwa yo fè aprè ke yo fin fè 2 machin sa. Nou wè se anpil antrènman, anpil konesans, anpil teknoloji, antouka se a felisite. M pa konnen, men kant a itilize kapasite potansyèl ke Bondye bay èt imen an, chinwa yo de jou an jou, yo pwize sa, yo itilize l. Si nou pa pale, nou pa di se 2 moun, pa itilize paske sèlman yo pa gen souf. Men, kanta pou felisite, wi, travay la reyalize l fèt. Pou m byen di nou, pou spektak sa te reyalize, moun yo pa t enpasyan pou ke yo te pran plis ke 4 èdtan ap tann cho a ki te gen pou dire sèlman 5 minit. E anplis ke sa, yo pa t nwi pou yo te peye plis ke 70.